Bonjou, bonjou, fanatik Madam Rachel yo. Men Madam Rachel parèt ankò, yon lòt videyo m pot ban nou. Bagay yo difisil, pitit mwen. Yo difisil pou Ayiti. Afè siklòn, tout moun konnen. Depi w pran mwa de jen, tout moun ap tann sa k ap vini pou ou a. Men Ayiti, kòm etan done tout moun ki te ladan l te wè se vòlè pou yo vòlè pou yo kraze peyi a, yo pa t janm fè anyen ladan l. Dlo sa ou tande yo rele Bwatyèn nan, se yon dlo k soti jis Kenskòf, nan zòn Fisi yo, ki vin fè yon sèl, ki vin desann jis Pòtay Leyogàn. Sa vle di ke tout koulè fatra, nèg anlè yo, boujwa yo, tout ladan l la. Men yo menm sa pa t di yo anyen. Paske kote yo ye sou tèt mòn nan, dlo a p ap anmègde yo. Yo pa janm fè anyen pou kanal sa a. Yo kite moun ap voye fatra, voye fatra, voye fatra, menm fatra bò lakay yo, sa di kanpe voye vide sa desann nan ravin. Ki kamyon ou konn wè k ap bwote fatra sot anwo Kenskòf pou pase pou jete Petyonvil? Ki kote ou janm wè yon kote ou pase yo di w la, pozisyon sa a, se la yo jete fatra? Pa janm gen sa. Ebyen, men sa l bay jounen jodi a. Se pa premyè fwa. Pati gon lè dlo sa te desann, li pran simityè a, l mete l nan mitan gran ri a. Donk, sa vle di ke sa gen pou l fèt, yon lè tou w ap tande, se kapital la nèt ki disparèt, dlo anvayi l. Pase gade wotè fatra a monte, ebyen, men wotè dlo a li menm l ap monte. E m gon lòt videyo la, se tèlman yo fè bri, pase l pran yon ti pitit la l avè l, kè m tèlman fè m mal, m pa wè m ka pran plezi m nan videyo sa a. M oblije pa mete l pou nou. Men de sa yo mwen, de videyo sa m voye pou nou la a, bagay yo grav, bagay yo grav, paske depi vandredi swa lapli ap tonbe pou jiska jodi samdi, lapli ap tonbe toujou. Sa vle di ou wè ki dega l gen pou l fè nan kapital la? Sa vle di youn se pou Laplèn, youn se pou Pòtay Leyogàn. Gade l pou w wè, w a di m kisa w wè. E pa kay la ap travèse avè nou. Sa m te voye ba ou a pa chanje cheri, se kounya w gade videyo sa m voye ba ou kounya la. Gade koze. Mezanmi, sa se yon bagay k ap pase mentnan. Mentnan, zòn Kwadèmisyon, e po dlo Kwadèmisyon an. Sa se, sa m ap montre nou la, sa se ansyen pon an. Ansyen pon an, dlo a prèske pran l. Dlo a prèske pran l. Sa se. E pa kay la ap travèse avè nou.